Bonswa, kòman nou ye? E èske w te konnen machin ki nan men w lan se menm jan ak kò w li fonksyone? Li gen yon langaj, li di chak fwa gen bagay ki pa mache lakay li. An nou wè ansanm kòman machin nan fonksyone. La, machin nan ka di w ke tanperati l pa nòmal, li menm jan kò w konn gen lafyèv, li ap di lè sistèm li, sistèm fren l pa fonksyone. Machin nan gon tout yon ansanm de langaj ki pwòp a li menm li itilize pou l pale avèk chofè, avèk pwopriyetè machin nan. Men anpil fwa nou, anpil nan nou, nou senpleman gen entansyon oubyen kapasite pou nou pase kle stat machin nan epi demare l. Men anvan machin nan al bay gwo pàn yo, li di nou a chak enstan ke gen bagay ki pa mache. Li di lè gaz li fini, lè gaz li prèske fini, se pa lè l fini li kanpe ou te dwe wè l, men li di sa. Li bay yon, li prezante yon ansanm de siy ki di ke gen bagay ki pa mache lakay li. Oudimwens li anonse ke gen bagay ki kòmanse febli, menm jan kò nou. Lè nou pral malad, anpil maladi yo, yo prezante de sentòm anvan, anvan menm maladi yo vini, men kò nou ban nou de mesaj, nou konn pa fè ka de yo menm, se menm jan pou machin nan. Nou wè ansanm yon ansanm de sentòm, e machin nan li prezante yon ansanm de siy, e pwoprèman di machin nan prezante chak enstan, e ki anonse gon bagay ki pa mache. Pran sa nan, li